pwoblèm yo fè w pa ka ri. Sousi lavi a fè w toujou tris. W ap reflechi, ou depafini. Lapli Bondye a ape tonbe. Chak gout dlo nan je w eksprime konbyen ou ta vle fè tèt ou mal. Ou boulvèse e ou. Jezi te nan chemen pou l ale Jerizalèm e li t ap pase sou fwontyè ki separe peyi Samari ak peyi Galile. Pandan l t ap rantre nan yon bouk, 10 moun ki te gen maladi lalèp vin kontre li. Epi yo te kanpe byen lwen. Ebyen, yo pale byen fò, yo di l konsa, Jezi, Mèt, gen pitye pou nou. Lè Jezi wè yo epi li di, Al fè prèt yo wè nou. Pandan yo t ap prale, yo geri. Youn ladan yo ki wè l geri, epi li tounen sou wout li, epi li t ap fè lwanj Bondye byen fò pou tout moun kapab tande. E li lage kò l atè nan pye Jezi, e li di, Mèsi. Nonm sa a se te yon Samariten. Li lage kò l atè nan pye Jezi e li di li, Mèsi. Nonm sa a se yon moun peyi Samari. E li lage kò l atè, li lage kò l atè tèlman l kontan, epi li di, Mèsi. Nonm sa a se yon moun peyi Samari. E Jezi pran lapawòl, li di, Nou toule 10 te geri, pa vre? Kote nèf lòt yo? Lik chapitre 17, kòmanse vèsè nan 11 e pou rive jiska vèsè 17. Se avèk vèsè sa yo, se avèk pawòl sa yo ke nou salye, frè e sè dans le Seigneur. Nou pran, nou toujou pran le soin pou nou salye chak fanatik de prière matinale. Ebyen, n ap fè sa byen rapid. Nou kòmanse pa salye la sœur Blandine depi Jakmèl, Blandine Asema. Nou salye Idley, nou salye la sœur Marie-Annette Gourdet depi Miami. Nou salye Jean-Michel Confident, Suza Confident. Nou salye la sœur Nephtalie Augustin depi la République Dominicaine. Nou salye pastè Joseph Leverrier, nou salye évangéliste Dieudonné Saint-Louis, nou salye Ricardo Louis, nou salye Maestro Désir Donald, nou salye Kevinson Similien, nou salye Mesye Jean-Robert Sivilien, nou salye tout la famille Sivilien, espesyalman papa m Jackson Sivilien, e Judith Confident, manman mwen, e grande sœur m Safrania Sivilien. Nou salye Jackson Confident, Sonal Confident, nou salye Celiani Dorvil, e nou salye la sœur Katiana, e nou salye tout fanatik de excusez, de prière matinale, Bino Valdi, e mwen salye tout fanatik de emisyon. An fèt, m te gen abitid, m te konn fè emisyon e sou yon radyo, an fèt, m p ap bay non radyo, sou yon radyo, m p ap bay non radyo a, an fèt, m te konn se te emisyon an, se te emisyon benediksyon matinal. Nou di Senyè mèsi pou gras ke l ap fè nou leve. E se premye bagay ke nou sipoze fè, se di Bondye mèsi pou sa ke li fè. Avan ke nou reflechi a pwoblèm yo, avan ke nou reflechi ak maladi, soufrans, avan ke nou reflechi avèk sa ke nou viktim de yo, sa ki rive nou nan lavi nou, men sonje byenfè Bondye yo dabò. Le fait que n ap respire, se yon byenfè de Letènèl, que tout ce qui respire loue l'Éternel. Alelouya. Alelouya. Nou dwe remèsye Bondye pou chak pa ke li fè nou fè nan lavi nou. Senyè, kèlkeswa kote ou ye, di Bondye mèsi. E nou dwe konsakre tout tan nou, tout ane sa a, pou nou drese des autels de remerciement, d'action de grâce à l'Éternel, notre Dieu. E nou dwe remèsye Bondye paske li fè de grandes choses nan lavi nou. Nou te malad, li geri nou. Nou manke mouri plizyè fwa, li epanye nou de lanmò. E nou di Bondye mèsi. E nou dwe toujou ap priye. E nou te toujou ap priye pou jou difisil yo, pou jou malè, pou jou gwo van yo. E priyè sa yo va itil ou. Gen de priyè ou dwe fè pou di Bondye ki bonè lafwa, paske gen moun ki kòmanse men ki lage sa. Gen moun ki kòmanse nan Bondye men ki pa fini. Nou dwe fè de priyè e devan, nou dwe fè de priyè devan Bondye pou nou kapab di Bondye kenbe nou, kenbe nou dan lapriyè. Kenbe nou dan lapriyè paske wout la pa ase fasil. Wout la pa ase fasil. E gen anpil nan nou, e gen anpil privilèj ki vini nan nou, ki ta fè nou konye lafwa, men Senyè fè nou gras, se pa pou nou bon nou, men se gras ke li fè nou ki li ba nou konviksyon, e li fè nou fè bak. Gen chemen nou te li sou li ak tout vitès, men Senyè kenbe men nou, e li di nou non, pa kontinye. Se zafè l nou ye, se pou li ke nou ye. E nou dwe toujou rete nan gras la. E toujou mande, nou dwe toujou mande Bondye gras pou l kapab toujou kenbe nou nan levanjil. Nou dwe bay Bondye yon aksyon de gras espesyal pou lafwa, pou lafwa ou ke li prezève. Nou dwe di mèsi pou sa. Malgre sa ou viv, malgre sa ou rankontre sou chemen an, malgre òf ke ou fè sou chemen, men Senyè pa kite ou fayi. Men lafwa ou pa kraze. E sèvitè a, li di, nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais nous sommes de ceux qui ont la foi pour sauver. Alléluia. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Hébreux chapitre 10, verset 39. Nous ne sommes pas de ceux qui retirent. Alléluia. Gen anpil moun ki lage pye Bondye. Gen anpil moun ki abandone lafwa. Depi yo fin vwayaje, yo fin rive nan peyi etranje, kèlkeswa kote peyi yo rive a, bon, yo lage Senyè a, yo bliye si se Senyè a ki te akonpanye yo. Yo bliye si se Senyè a, e donk ki te fè wout ansanm avèk yo. Ou menm petèt, lavi w, ou te travèse anpil difikilte pou rive kote w rive la a. Pa lage pye Bondye. Pa lage pye Bondye, tande frè m. Pa lage pye Bondye, tande ma sè. Ou menm ki te pran anpil imilyasyon nan lavi w. Avan ke ou rive nan milye kote ou rive, avan ke ou pran nan wotè kote ou ye la, avan ke ou pran nivo kote ou ye la, pa janm lage pye Bondye. Mande Bondye plis fidelite. Tank Bondye ap ogmante gras li nan lavi w, benediksyon nan lavi w, mande l plis fidelite. E fè yon ve avèk li, yon ve de fidelite jiska lamò. A wi, montre Bondye ke ou rekonesan maten an paske ou dan lafwa toujou. Frè e sè, se pa fasil. Non, se pa fasil. Gen moun ki kòmanse, men ki pa fini. Gen moun ki abandone lafwa, men Senyè a fè w gras pou w kenbe dan lafwa. Konbyen tan ou gen depi w dan lafwa? Konbyen ane ou gen depi w dan lafwa? Gen anpil moun ki va di la crainte de Dieu. La crainte de Dieu mouri nan yo. Yo pa gen krent pou Bondye ankò. Men ou menm, Senyè a fè w gras. E di l mèsi chak jou, chak mwa k ap rantre, chak ane k ap rantre. E pou gade w lakay Senyè a toujou, ou dwe di l mèsi pou sa paske w dan lafwa toujou. Pa gen anyen ki kapab retire w lakay Senyè. E peyi etranje pa ka retire w lakay Senyè a. Peyi etranje pa ka pran krent ou dwe gen pou Bondye a. Non. Ou toujou, ou dwe toujou rete fidèl. Paske Bondye mande le Seyè yon fidelite ki jis jiska lanmò. Nan Ebre chapitre 10 a vèsè 39, nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. Men, nou dwe toujou rete. Nou dwe toujou rete pami nan prezans Bondye. Nou pa dwe ap abandone Bondye. Gen anpil nan nou ki frape pa gwo maladi, men malgre ke Bondye poko janm reponn nan maladi nou yo, nan soufrans nou yo, men nou pa lage lafwa. E gen nan nou tou ki di ke nou ta abandone lafwa pou n al voye gade yon lòt kote, men pou n al chèche gerizon yon lòt kote, men nou prefere mouri dans les bras du Seigneur. E si se volonte Senyè a, e si se volonte li, frè e sè, l ap geri nou e l ap montre nou grandè li. Men si sa pa nan plan li, e petèt se dans l'éternité nou va konprann e pou ki rezon Bondye te deside rele nou tèl lè ou tèl lè, e pa tèl maladi. Nou p ap gen pou nou konplenn, nou p ap gen pou nou plenyen, nou p ap gen pou nou plenyen pou kèlkeswa sa ke li ta ye, paske nou konnen nou va dans les bras du Seigneur. Fòk ou gen lafwa sa, frè e sè dans le Seigneur, ou menm ki malad, ou menm k ap soufri depi byen lontan, ou dwe toujou kwè ke ou se yon ewo le fè ke ou dans la foi pandan ke ou malad. Frè Jackson Similien. Gen moun pandan ke yo malad, yo abandone lafwa. Gen moun pandan yo nan pwoblèm, yo nan difikilte, Bondye fè silans, Bondye poko di anyen. Yo abandone lafwa yo, yo renye lafwa. Jòb se te yon nonm ki te gen anpil kouraj. Anpil moun konn istwa sa a. E ke kote Jòb te nan yon eprèv, ke kote ènmi an te panse ke Jòb ap sèvi Bondye, se paske li gen anpil byen materyèl. Jòb se te yon nonm rich e ke Jòb pa t manke anyen. E donk se rezon sa a ki fè ke e li te panse ke Jòb fidèl ak Bondye konsa, se Jòb entèg ak Bondye konsa. E epi li te mande pèmisyon pou li pase Jòb nan yon eprèv, yon eprèv de maladi, non sèlman de maladi, men osi e pou l pran tout byen Jòb genyen. E li fè sa, e lè Jòb vin rive nan faz eprèv maladi ki te trè difisil, e lòs, paske Jòb fin pèdi tout byen materyèl li, li pèdi pitit li, e Jòb pèdi osi fwaye li, madanm li. Madanm li te menm rive di l, poukisa w pa modi Bondye pou w mouri? Men Jòb nan mitan tout bagay sa yo, li te gade lafwa. Jòb rete kòm yon senbòl, kòm yon ikon, kòm yon egzanp, frè e sè, de fwa pou nou. Paske sou latè, m poko konnen vrèman non, m poko konnen vrèman non, m pa konn si m twonpe m, m poko konnen yon moun ki vrèman pase eprèv de Jòb. M pa vrèman konnen. E frè e sè, e nan jenerasyon sa ke m ap viv la, m poko vrèman tande yon moun ki pèdi tout byen ke l te genyen, tout avwa li, li redwi dan la mizè, dan la povrete. E non sèlman sa, li fin pèdi byen li yo, li pèdi pitit li yo. Se trè di, hein? Se trè di. E li pral konnen dènye eprèv lè l fin pèdi sante l. Madanm ni ki te rete kòm sèl moun ki te kapab sipòte l, ki te kapab ba li kouraj, men madanm nan te kite sa, e li di, modi Bondye, epi mouri Jòb. E poukisa w rete entèg, ou rete fidèl nan konviksyon konsa? E konprann, Jòb te renmen Bondye. Se pa paske Bondye te ba l travay, se pa paske Bondye te ba l anpil richès sou latè, e pa paske Bondye te pèmèt ke pitit li yo la. Gen nan nou, Bondye pase eprèv sa, la perte d'un enfant. Senyè a pase nou eprèv sa, nou konprann sa sa vle di. E men depi de tou, nou dwe kontinye viv pou nou fè lwanj Bondye, nou dwe sèvi Bondye. E dakò ke dan letènite beni, gen anpil bagay ke n ap konprann rezon dèt yo. Lòske Senyè a va mete tablo lavi nou devan l, kòman ke lavi nou te sipoze dewoule. E pou ki rezon tèl jou, tèl dat, pou ki rezon Bondye te pèmèt tèl bagay rive. E lè sa, e nou va dans la gloire, dans la félicité éternelle, au grand matin de l'éternité bénie, nou va konprann anpil bagay ke nou pa konprann isiba. E sa k fè ke nan tout bagay, piga w repwoche Bondye, pa plen. Pa plen nan Bondye, Bondye fòs pou travèse yo, men mande l kouraj. Le maten lè w leve, priye avèk nou nan priyè matinal. Paske gen peryòd nan lavi, se peryòd pou chèche Bondye. Se peryòd pou lapriyè. Se peryòd pou lapriyè pou mande Bondye gras. Se peryòd pou jemi nan pye Bondye. Se Bondye gen peryòd konsa. Ya, gen peryòd ke Bondye deside pou chèche l. Nou ankouraje w fè sa. E pa bliye, aksyon de gras espesyal pou bay, paske Bondye kenbe w dan lafwa. A wi, pou di Bondye mèsi d'une façon spéciale, m pa konnen si se yon jou w ap konsakre pou sa, si se demi jounen de 6 è pou midi ou menm pèsonèlman pou di Bondye mèsi. E si se 6 pou 6 w ap fè pou di Bondye mèsi, paske Senyè a kenbe w dan lafwa. Mwen eprèv tout ane ki pase pou retire retire w anba bouch mechan pou sove l sove w de lanmò. E gen anpil moun ki mouri deja, gen anpil frè w, gen anpil sè w, gen anpil moun nan antouraj ou ki mouri deja. Men Bondye kenbe w la. Gen anpil espedisyon ki fèt dèyè w, ou ta mouri deja, men gras Bondye ki tèlman kouvri w, gras Bondye ki sou ou, koz ke gen bagay ki pa ka rive w, gen bagay ki pa ka atenn ou. Wi, gen bagay ki pa nou. Ou petèt se moun ki gen 15 an, 20 an depi w ap mache avèk Lesenyè. Ou petèt ou se moun ki gen 50 an oubyen 60 an depi w ap mache Lesenyè. E petèt ou se moun ki gen 3 zan, oubyen 1 an depi ke w ap mache avèk le Senyè. Di Bondye mèsi. Gen moun ki pa fè yon mwa dan lafwa. Di Bondye mèsi malgre frap, malgre atak, malgre silans de Letènèl dèfwa, men ou pa renye lafwa, frè e sè. Ebyen, frè e sè dan le Senyè, nou prale kot Bondye maten an. Avèk ou menm ki santi ou vle dekouraje sou wout la, avèk ou menm ki vle pèdi lafwa pou jan maladi sakaje w, pou jan maladi ap wonje w nan tout kò w, ou menm ki vle pèdi lafwa, nou pral devan le twòn. Nou pral devan le Dye d'Abraham, d'Isaac, li menm ki se Dye de toutes choses, li menm ki pa janm pèdi batay, li menm lè moman nwa yo konn parèt pou yo aneyanti lavi nou, ebyen li menm li toujou la. Dèfwa, Bondye konn, nou konn ap priye Bondye, nou pa jwenn repons, men li la. Li la, l ap tande nou. Paske pwotokòl lan di, de moun pa pale alafwa. De moun pa pale alafwa. E frè e sè dan le Senyè, nou prale, nou prale, e nou prale devan le twòn avèk sila yo ki santi yo antrave. Avèk sila yo ki santi bagay yo vrèman pa bon pou yo. Ebyen, nou pral devan le twòn. Dieu de grâce, Dieu de toute éternité, maten an, nou vin nan pye ou, maten an, nou vin ajenouye nou ni nan pye ou pou nou priye pou yon moun ki malad. E nou vini nan pye ou pou yon moun, Seyè, maten an ki santi ke bagay yo vrèman pa bon. Lavi ap malmennen l, move van, tanpèt ap soufle sou lavi l, l ap pran imilyasyon sou imilyasyon, Père de gloire. Gen moun maladi sòti pou fini avèk yo, gen moun doktè a te di, Seyè, e yo pa ka fè anyen pou ou, Seyè, nik al lakay ou kouche epi tann lanmò w. Men nou konnen dènye mo a se nan men w ke l ap sòti. Nou konnen, Père très saint, dènye mo a se nan bouch ou l ap soti, Senyè. Nou mande w pou fè kouvèti pou pitit nou, Senyè. Nou mande w pou ba nou kouvèti a chak fwa ke n ap pran lari. Maten an nou di w mèsi pou fanmi nou, pou fanmi nou ke w fè gras, ou pwoteje nou, Senyè. Nou di w mèsi chak jou nou sòti nou rantre. Merci L'éternel notre Dieu. Se pa le fruit du hasard non. Men w pwoteje nou, pwoteje fanmi nou, ou fè nou gras, ou gen pitye pou nou Senyè. Mèsi anpil. Mèsi anpil pou pitit pitit nou Bondye. Lè n ap gade avèti Letènèl notre Dieu, men w fè nou gras, ou fè mezon lakay nou gras, ou epanye pitit nou de la dròg, ou epanye pitit nou de tout fòm de pwostitisyon. Mèsi anpil Letènèl notre Dieu. Ou konn fè gras, ou konn fè wout, ou konn restore. Gen nan nou maten an Senyè, n ap di w mèsi pa davans, paske nou konnen w ap restore lavi pitit nou. Nou konnen Letènèl notre Dieu, w ap rachte nanm pitit nou. Nou konnen Letènèl notre Dieu, ou p ap kite n pèdi konba, paske zye nou Senyè fikse sou ou. E Bondye, e nou fikse tan jou pou nou ba w aksyon de gras spesyalman pou lavi pitit nou Letènèl notre Dieu. Pa gen ka pèdi pou ou. Non Senyè Dye, pa gen ka pèdi pou ou. Menm jan w te pèmèt ke lanfan pwodig te sòti lakay papa li e pou l al fè eksperyans lavi, men aprè sa Bondye ou te fè l retounen. Ou te frape li pa des eksperyans difisil nan vi a, men l te retounen lakay papa li pou l konprann ke l te byen. Fè nou gras tanpri Letènèl notre Dieu, Sen d'Israël, pou nou pa dekouraje, pou nou konnen pa gen ka pèdi pou ou, ou konn restore, ou konn fè gras, menm jan w te restore lavi Manase, Manase ki te tonbe nan tout vye vi, Manase, Letènèl notre Dieu, oh, ki te tonbe nan idolatri, ki te tonbe dan la sòsèlri, ki te tonbe dan le krim, men Senyè ou te rachte l, ou te rachte l Letènèl notre Dieu, ou te restore lavi l, ou pa t kite nanm ni pèdi, Senyè, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, nan minit nou mande w tanpri, nou menm ki kon, ou menm ki konn restore, ki konn fè gras, nou remèt pitit fi nou nan men w, nou remèt pitit gason nou nan men w, nou remèt, Senyè, pitit pitit nou nan men w, nou remèt mari nou nan men w, nou remèt madanm. madanm nou nan men w, ou menm ki konn fè gras. Gen bagay zye nou p ap fèmen san nou pa wè yo. Gen bagay nou poko ka mouri pou nou pa wè yo. Fò nou wè rezilta priyè nou, fò nou wè rezilta jèn nou yo, lamantasyon nou yo. Letènèl notre Dieu, se pou nou wè yo, se pou nou wè yo dans le nom puissant de Jésus-Christ. N ap di w mèsi maten an, paske w se Bondye lavi a, ou sove nou, ou kraze sèkèy pou nou Bondye, ou kraze sèkèy pou nou, ou batay pou nou Letènèl notre Dieu. Oh mèsi wi, mèsi si w pa t la Senyè sa n t ap fè. Bondye gen bagay ki rive yon moun Senyè e nou mete gras ou te fè nou Bondye, sa t ap rive nou tou wi Senyè. Si w pa t kanpe pou nou Letènèl notre Dieu, sa te ka rive nou tou Senyè, men se pa paske nou pi bon non, men Letènèl notre Dieu, ou deside fè nou gras, ou deside prezève pa nou yo, ou deside Letènèl notre Dieu pa kite sa rive nan mezon lakay nou Senyè maten an. Mèsi anpil. Mèsi anpil pou privilèj ke w ba nou. Ou pa kite nou mande lacharite ou men ou pran swen nou. Mèsi anpil Letènèl notre Dieu. Ou paske ou fè nou gras, ou pèmèt ke nou ka peye yon kote pou nou dòmi. Gen nan nou e le grand Jéhovah, ou rive ou avèk nou, ou ban nou kay pou nou abite. Jouk nou menm tou Letènèl notre Dieu. Jouk nou menm tou Senyè, ou fè nou gras Bondye. Ou fè nou gras, ou ban nou fòs pou nou travay. Gade laj nou rive, gade laj nou rive. Ou te ba nou bon santiman, ou fè nou travay Senyè Dye. Mèsi anpil Letènèl, notre rocher de pou tout sa w fè pou nou. Nou pa konn nan ki lang pou nou ta remèsye nou ankò, nou pa konn ki mo pou nou ta itilize e pou nou di nou mèsi. Langaj nou pa sifi pou nou di w mèsi pou tout sa w fè pou nou. O Senyè, mèsi pou lavi pitit nou, mèsi pou lavi fanmi nou, mèsi pou lavi mari nou, mèsi pou lavi madanm nou, mèsi pou antouraj nou, Père de gloire. Mèsi Rocher de Jacob paske w pa lage nou, ou toujou la pou nou, ou toujou kanpe pou nou. Lè malè yo vini, Letènèl ou epanye nou. Lè ènmi an fè konplo kontre nou, ou toujou kanpe pou nou. O Senyè, lè moun ap tonbe e agoch adwat, men Bondye, ou kanpe pou nou, ou kanpe pou mezon lakay nou, ou kanpe pou fanmi nou, Père de gloire. Nou leve sè Judith Confident devan w, k ap soufri amèrement depi plis ke 25 an avèk yon tèt fè mal sanzarè, Père de gloire. Nou konnen ou menm ou gen kapasite sa, nou konnen ke ou gen kapasite pou w geri, ou menm ki se le grand Dieu Jéhovah, ou menm ki se gran doktè e ki k ap renye nan tout mond lan, Senyè. Nou konnen w kapab, nou konnen w gen otorite, nou konnen w kapab, nou konnen w gen kapasite pou kapab geri tèt fè mal sa, Père de gloire. Pa kite, pa kite, Père de gloire, li mouri pou pa fè yon mirak nan lavi li. Pa kite zye l fèmen, Senyè, pou pa fè yon mirak espesyal nan lavi li, Père de gloire. Nou leve chak moun k ap tande priyè sa a maten an. Nou leve chak moun k ap tande priyè matinal. Pa kite zye yo fèmen. E sila k ap soufri amèrement, sila ki gen yon kansè ki rive nan faz final e ke doktè di ke li pa kapab fè anyen. Nou konnen mo final la se nan men w ke li ye, ou menm ki konn restore, Père de gloire, restore lavi, restore, restore, Père de gloire. Gen anpil moun e ki frape e pa pwòp moun k ap viv nan fanmi yo mistikman, Senyè, nou konnen ou menm ki gen solisyon a tout pwoblèm. Nou konnen ou se Dieu de vengeance, Senyè, aji pou nou, aji pou nou, Senyè. Brize ravaje, brize ravaje, brize ravaje, kèlkeswa kote foto nou ye, kèlkeswa kote e yon balèn limen sou non nou, Père de gloire, ke balèn sa etenn, kèlkeswa kote lavi nou mare, Père de gloire, lavi nou mare kay bòkò, Père de gloire, nou mande w, Senyè, fè nou gras sa maten an, ki kote ke wòch sa k mare, ke wòch sa k mare sou non nou an, ke boutèy sa ki plante tèt anba sou lavi nou an, Senyè, ki rann ke lavi nou tèt anba, lavi nou kanpe, lavi nou kanpe, lavi nou ap fini, lavi nou ap fini de jou an jou, nou pa ka konprann lavi nou, Senyè. Nou mande w leve kanpe pou nou, Senyè, leve, di yon mo, di yon mo, kase chenn, kase chenn, kase chenn, kase chenn, kase chenn de povrete, kase chenn, Senyè, kase chenn de povrete pou nou maten, kase chenn de mizè, Senyè. Mizè sòti pou l fini, pou l wonje nou, Senyè. Ou menm sèl ki gen tout pouvwa. E lè w pale, se tout etènite ki anvayi. Tanpri maten, leve kanpe pou nou non. Leve kanpe nan fanmi an. Leve kanpe pou nou, Père de gloire. Fè gras, Senyè. Fè gras nan fanmi nou, Senyè. M leve sè, m leve Suza depi Repiblik Dominikèn. Mande w va fè yon gras espesyal. Mande w va beni li, mande w va beni zantray li, Senyè. Pwoteje li, pwoteje li kote li. Ba l kouvèti, Senyè. M leve sè Marianette Gourdet devan w, Senyè. Mande w va ba li pwoteksyon, ba li kouvèti, Senyè. Touche eta sante li, Senyè. Ba li yon sante ki wobis, Senyè, afen ke anyen p ap ka rive l, afen ke mechan p ap ka atenn li, Père de gloire. Ba li lonjevite, Senyè. Fè li viv odela de sa ke li ta panse, Senyè. Nou priye w konsa, Pè, o non de Jezi, Fils de Dieu qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Frè e sè dans le Seigneur, se te frè ou, frè Shelton Simile ki toujou la pou pote priyè matinal pou chak maten. E nou di w mèsi pou ou menm ki pa janm sispann pataje, pou ou menm ki pa janm sispann kite yon kòmantè, pou ou menm ki pa janm sispann kite yon like. E lè w fè sa, nou trè kontan. E travay la va rive pi lwen. Toujou pa neglije kite yon grenn kòmantè pou nou kapab konnen ki kote w ap tande priyè matinal. E konsa, na va kite yon salitasyon trè espesyal. Bye bye, ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w. A la pwochèn. Ou boulvèse e ou twouble. Lapli Bondye a ape tonbe. Lapli a ape tonbe. Lavi ou kapab restore. L ap tonbe an kantite. Pran kouraj, pa pè anyen. Maladi ap fè w lagè, doulè ap wonje ou san rete. Remèd yo pa ka geri, lapli Bondye a ape tonbe. Ka ou a vini pi grav, lonbraj ou a se sèl ki rete. Doktè di.